Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho, Talk 5 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm, nou te byen dòmi e maten an la, Kreyatè a li menm pèmèt nou prezan avè w ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo. Ebyen, jodi a la menm ki se samdi wikenn 25 janvye 2025 la. Pa bliye rete la sou videyo a. Pa kouri avanse l pou al pran boul jis pa dèyè, donk rete la jiska lafen videyo a pou ou menm pa rate anyen mwen menm mwen pral di nan videyo sa. Lè w gen tandans avanse videyo a pou al pran boul jis dèyè, sa rive, enben gen boul mwen konn di mwen pa afiche sou tablo a, enben ou menm ou rate. Donk rete la jiska lafen videyo a pou pa rive rate anyen. Enben zanmi m ou menm ki fèk ap fè konesans avèk platfòm Boul Cho Talk TV yo. Meyè fason pou menm fè nou santi ke travay n ap fè a li rive pwòch ou e ou satisfè de li menm, enben se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook, TikTok epi Clapper. Lè w abòne zanmi m si ou sou YouTube, enben peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa YouTube li menm l ap notifye w a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la. Lè w fin abòne zanmi m, like videyo nou yo epi kòmante yo, epi ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy travay la ok, epi pataje videyo a bay yon zanmi, yon fanmi ki konn jwe bòlèt pou li menm kapab benefisye de Boul Cho 3 4 5 TV. Se sou Facebook lè w fin abòne kite yon like, kòmante videyo a, ekri nan espas kòmantè depi ki kote ou menm w ap swiv nou ok, epi pataje videyo a, fè li jwenn yon zanmi, yon fanmi. Amen. Se meyè fason ou menm ou kapab sipòte nou nan travay sa n ap fè ki se pote boul cho pou tout yon nasyon. Si w sou TikTok, lè w fin abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, mete videyo sa nan favori, ok, lè w mete videyo a nan favori si w sou TikTok, li pèmèt ou menm lè ke ou pral jwe bòlèt, ou kapab toujou gade videyo a, si toutfwa ou pa ta gen yon plim avèk yon fèy pou note boul yo, lè m bay yo, donk sou TikTok li fasilite w latach, donk pou ou menm jwe bòlèt ou nan trankilite, si toutfwa ou menm ou pa ta gen yon kaye a yon plim pou note boul yo. Epi lè w fin met videyo a nan favori, enben se pataje videyo a, fè li rive jwenn yon zanmi, yon fanmi. Enben ou menm ki bezwen vin fè pati de fanmi Boul Cho 3 4 5 TV, pa ezite kontakte m nan nimewo sa w wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Ok, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou gen lide vin fè pati de fanmi Boul Cho 3 4 5 TV, ou bezwen vin pran boul pa w pou konn nan ki tiraj pou w peze espesyalman pou ou menm bingo, ou bezwen vin pran maryaj pa w pou konn nan ki tiraj ou menm pou jwe pou kapab fè koze. Donk pa ezite kontakte m nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran si toutfwa ou menm ou bezwen vin pran boul pa w. Ebyen pa bliye ou menm ki gen kèlkelanswa tip daktivite w ap lanse pou ane 2025 lan, kèlkelanswa biznis ou genyen ki legal pou ane 2025 lan, ebyen ou ta panse bezwen pwomosyon pou li, ebyen ou kapab toujou kontakte nou nan Boul Cho 3 4 5 TV, ebyen nou fè sa, nou pwomote biznis. Ok, men fòk biznis nan legal. Donk ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran si toutfwa ou menm ou bezwen yon aktivite konsa. Ebyen, pou maten an la lafanmi, nou gen prezan avè nou sou tablo a la, 5 boul, epi 4 maryaj, 4 loto. Nou gen pwent loto nou yo la pou tou lè 3 tiraj maten an la, jodi a li menm ki se samdi 25 janvye 2025 la, jodi a ki se wikenn. Ok. Donk, janvye a la fini. Janvye a fini, jodi a gentan 25 nan janvye a, Jezi. Oh, jan mwa sa renmen dire, mwa rive la, li parèt la, li. Tèt chaje wi. 2025 lan twò bote. Antouka, n ap swiv. E jan m di an, nan meyè fason menm pou fè nou santi ke travay n ap fè a, ou satisfè de li. M di ankò se lè ou menm ou abòne, ok. Lè w abòne se meyè fason nou kapab motive nou chak jou pou nou pote plis videyo pou ou, ok. Pou nou pote plis videyo pou ou, kote nou pote boul pou ou menm kapab vin pran boul ou, pou ou kapab jwe bòlèt pou bingo. Ebyen zanmi m wè ke w te rete la sou videyo a, ou pa kouri avanse l. Se moman kote mwen menm mwen pral afiche boul yo sou tablo a. Donk. mwen te kwè w te rete la, ou pa kouri avanse l. Enben, pou maten an la, pou tou lè 3 tiraj yo maten an la, nou gen premye boul nou, ki se 25. Nou gen dezyèm boul nou ki se 46. Nou gen 27. Nou gen 15. Nou gen 24 pou nou fini pou bòlèt. Enben, pou maryaj, pa bliye m di nou gen 4 maryaj. Pou maryaj, nou gen 15 pa 24. Nou gen 46 pa 27. Nou gen 15 pa 27. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 20, nou gen 24 pa 27. Nou gen pou loto 186, nou gen 904, nou gen 325, nou gen 392 pou nou fini pou loto. E pou pwent loto, nou gen 3 pwent loto ki se 3, 7, 9. Enben, lafanmi, se la nou mete w fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan sou tablo a la pou toulè 3 tiraj maten an la ki se samdi 25 janvye 2025 lan. Nou di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete la jiska lafen videyo a, ki te rete prezan la. E bòn chans a ou menm ki pral jwe bòlèt pou toulè 3 tiraj a midi an la. Paske boul nou menm se pou bingo, ou konprann? E pa bliye jan m di a, ou menm k ap sipòte nou nan Boul Sot ak Atik TV, meyè fason menm pou fè sa se lè ou kite yon like sou videyo nou yo, ou kòmante, epi ou pataje videyo nou yo. Donk, lè w abòne, se premye travay pou fè. Like, kòmante, ekri nan espas kòmantè yo di depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje videyo a, ok? Se meyè fason ou menm ou kapab sipòte nou epi motive nou nan travay sa. Epi ou menm ki bezwen antre nan VIP Boul Sot ak Atik TV. Ok, règleman VIP a se peye ou antre nan VIP a. Ou peye ou antre nan VIP a pou vin pran boul pa w. Ok, VIP a pa yon kote kòmsi gratis oubyen kòmsi m bay boul epi aprè sa lè w al jwe bòlèt w ap vini. Non, se pa konsa. Ou peye, epi VIP a gon règleman, ou antre, ou vin pran boul pa w, epi ou jwe, ou fè pwofi, ou konn nan ki tiraj pou peze pou fè pwofi, ok. Se konsa. Epi ou menm ki gen kèlkeswa tip aktivite w ap lanse pou ane 2025 la, menm si fòk li legal, enben, kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97. Pa ezite, kontakte nou si toutfwa ou menm ou bezwen vin fè pati de fanmi Bonjou 35 TV. Enben, zanmi, m rete kwè se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap kwaze pou yon lòt videyo pita.